Eh! Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Anpil fwa w ap di w devèn, ou pa gen chans, men se fason w mete sandal ki koz ou pa gen chans. Anpil moun kwè y panse se jwèt, ebyen la m vin moutre w reyalite a nan videyo a. Anpil fwa, lè w mete sandal ki bon pou ou, men konsa tou li pa bon pou ou. Dèfwa sandal anpeche w pike boutèy, klou, etc. Men, lè w pa mete sandal la tou, li fè pye w laj. Tankou gade! Mwen menm se nan pa mete sandal mwen ki fè ou wè pye m ka nan lajè sa. A vle di mwen m son nèg depi m piti mwen mache pye atè. M gen sandal se lè m ap sòti m pral on kote m toujou mete sandal. Imajine w, m pral ba w prensip kijan pou mete sandal pou w kapab gen chans e pou pye w pa lajè a peyi a, lajè a mond lan. Ebyen men kijan. Ou pran pye w, ou mete devan sandal la konsa. Avan w mete sandal la. Epi, ou fè, gade non, ou fè pye dwat la ale agoch, ou fè pye goch la ale adwat. Epi, ou pran pye dwat la, ou foure nan goch la. Depi la m gentan wè Epi, ou kaka k ap pran fèt. pye goch la, ou foure nan dwat la. Wè ni? Kounye a gade. Bay klasik mwen, bay klasik mwen.